Men madan Penmba, m retounen pi rèd. N ap fout rayi m nèt, m pa gen pwoblèm si nou rayi m, laverite m ap bay. Ou nan yon relasyon, w ap mache di zanmi w, w ap mache di lòt moun, madanm mwen pa konn fè ti bèf, madanm mwen pa konn souse, mari m pa konn souse, mari m lè l kouche ansanm avè m oubyen madanm mwen lè l kouche avè m se yon sèl pozisyon. Li pa konn bay back shot, li pa konn fè sesi, sa ke w pa enstwi l? Hum? Sa fè lè w ansanm avèk yon moun, ou pa fè l jan w vle l lan. Sa fè lè w nan yon relasyon, ou pa bat pou zanmi moun nan, pou konnen sa moun nan renmen, ki pozisyon l renmen. Sa fè lè nou fin fè sèks, nou pa chita pou nou pale, pou nou di, kisa ou te renmen, kisa pou m fè pou lè n ap fè sèks ankò, pou m ka fè l pi byen. Sa fè nou pa enstwi moun nan. Ou te nan yon relasyon avan, moun nan te konn ba w ti bèf, moun te konn. Lè w ansanm avèk moun nan, sa ou pa pale ansanm avè l tankou de zanmi? Di men sa w renmen pou relasyon ka mache. Poukisa ou oblije al deyò, al fè bouzen deyò, lè fini pou pran maladi pou pote bay moun nan dedan kay? Hum? Sa vle di se rasis nou ye, nou pa montre nou oblije al pran l deyò. Nou oblije al, moun ki deyò a, se fè l konn fè l paske moun ki anndan, moun ki deyò a te ka fè l pi, moun ki anndan te ka fè l pi byen pase moun ki deyò a wi. Si w te alèz ansanm avè l. N ap mache fè moun pou li pito olye pou nou enstwi l. N ap fout rayi, n ap fout rayi mwen menm.